M ap salye tout zanmi ki branche live sa nan moman, ki branche, m ap salye zanmi ki branche, zanmi Vizyon Pwogresis yo ki branche sou rezo WhatsApp, sou Facebook, e tout zanmi Vizyon Pwogresis yo ki branche dirèk nan moman, Ayiti, Brezil, Chili, e toupatou nan dyaspora, e n ap salye de fason espesyal Gilbert Thélisma, e n ap salye zanmi nou Wawa, e Edwid Vixama, k ap fè yon travay nan temwayaj, nou salye Wawa, majistra Wawa. E m ap salye tout zanmi SOD yo, Solidarité des Haïtiens de la Diaspora. E m ap salye Alyans Sitwayèn de Franklin Geffroy. E se yon plezi, e nou konnen Vizyon Pwogresis antre lakay nou. Se yon emisyon espesyal, lè m pale de emisyon espesyal, pa bliye, vandredi pase, se te 18 me, nan kad aktivite 18 me ke Vizyon Pwogresis lanse, te gen zanmi ki te soti Ayiti, ki te patisipe ansanm avèk nou, de kamarad tankou John Vanyan, Palto Vanyan, m ap pwofite salye nan live sa, ki te ansanm avèk nou, kote nou te fè yon live espesyal. Men jodi a, se yon okazyon ankò pou nou kontinye fè bilan sou aktivite a, yon aktivite an tèm de bilan ki te trè pozitif pou Vizyon Pwogresis. Nan kad sa, m gen privilèj resevwa nan Vizyon Pwogresis yon zanmi de longue date, m gen enpresyon 30 an, depi 88, 89, m kwaze avèk Kenny nan KIFE. KIFE se Komite Inisyativ pou yon Federasyon Elèv. Lè sa m te nan senkyèm, katriyèm segondè nan lise Fimen, nou kwaze nan òganizasyon. 30 ans de combat, 30 ans de lutte, e ke jounen jodi a la se yonn nan zanmi ki te soti an dirèk Dayiti. Misye se yon dirijan PPN, e mwen menm tou m se ansyen manm kowòdinasyon APN ki te Asanble Popilè Nasyonal. N ap pwofite okazyon sa pou n ap salye tout zanmi PPN ki branche an dirèk, k ap gade dirijan Kenny ki bò kote nou la. Dirijan Kenny, monchè, m ap di w bonjou, m ap di w byenveni nan Vizyon Pwogresis. Donk, se yon plezi pou mwen. E lè m te resevwa envitasyon an, m pa t ezite yon segonn pou m te anbake, paske m panse ke sa vo mye lapèn. E inisyativ sa a, m panse ke li rantre nan yon dinamik kote tout zanmi ki gen dè deseni yo pa rankontre, men moman an mande pou ke nou fè kout a kout. Tout sanble, tout sa k sanble pou rasanble. E pèmèt mwen salye Gilbert Elisma, pèmèt mwen salye plizyè kanmarad PPN petèt k ap gade live sa a. E m panse ke nou pral fè yon ti koze. Nou pral fè yon ti koze. Bon, kòm m konnen ou te patisipe semèn dènyè, e Vizyon Pwogresis te òganize yon aktivite nan kad de bon ansanm, yon kalandriye daktivite nou lanse pou nou debouche sou yon gwo aktivite 16, 17, 18 novanm 2018. Kòm ou se yonn nan moun ki te kòm envite an dirèk Dayiti pou te patisipe, èske ou ka fè yon bilan pou oditè k ap gade? Ki bilan ou ka fè de aktivite ki te 18 me ki te òganize nan Miami pa Vizyon Pwogresis? Alò, premye konsta m ap fè, se ke se yon pwogram ki, yon aktivite ki reyisi a 100 pou 100. Tan de kantite moun ki te patisipe, men tou kalib moun yo ki te la a. Wè, se de zanmi de long dat, se de moun ki angaje nan batay dèzane pou chanje figi, pou chanje figi peyi a. E se tout moun sa yo, kòm Vizyon Pwogresis, an gwo, se sa l ye, se reyini ansanm de pwogresis ki genyen, wè, ansanm de moun ki gen yon volonte soutni pou chanje dòn yo. Donk, mwen panse se yon pwogram ekstrawòdinè e m panse ke pwogram sa a definitivman, aktivite sa ka debouche sou yon veritab Altènativ. Altènativ. Li ka debouche sou yon veritab altènativ. N ap pwofite salye moun yo pou nou di se emisyon Vizyon Pwogresis ki ansanm avèk nou. N ap mande tout zanmi, kamarad ki branche, pataje chè a, pataje cho a pou nou, share cho a pou diferan lòt kamarad ka gen aksè a li menm. Bon, e yonn nan bagay ki, yonn nan lide m wè ki te degaje, ki te domine aktivite 18 me a, kote majorite envite ki te pran lapawòl, yo te mete aksan sou endepandans ak otonomi e Vizyon Pwogresis, sa vle di Vizyon Pwogresis pa mare nan pye tab pyès pati politik, yo pa mare nan pye tab boujwazi a, yo pa mare nan pye tab enperyalis la, pa konsekan se yon mouvman endepandans, yon mouvman otonòm. Kisa de konsèp konsa, ki enpòtans otonomi ak endepandans vle di pou vizyon pwogresis pou ou antanke kamarad k ap goumen pandan prè de 25 a 30 an? Sa endepandans ak otonomi mouvman an vle di pou ou? Bon, jan w sot di l la a, kamarad Abel, mwen panse ke mouvman an se yon mouvman ki, jan w di an, m ap repete egzakteman sa w sot di la a, se ke nou pa, li pa mare nan pye tab okenn pati politik. Sa vle di ke se yon mouvman ki rasanble, sa n ta di krèm dè krèm, de zanmi k ap batay depi dè zane, depi 30 an, a la rechèch yon altènativ popilè, pou n gade kòman nou ka eseye fè peyi sa a pran yon lòt ray devlopman. Vwala. E bon, n ap raple moun yo, e n ap gade Vizyon Pwogresis, e n ap fè yon ti rapèl nan 18 me aktivite nou te òganize a, nou te met aksan sou endepandans a otonomi yon tèl aktivite, e ke Vizyon Pwogresis se yon mouvman nou defini liy nou, nou panse ke nesesite yon lòt lidèchip politik, nesesite yon lòt direksyon politik endepandan. Pa konsekan, nou menm nou toujou pozisyone nou, nou di nou kont tèt kale k ap aplike yon pwojè antipopilè, men opozisyon an tou, nou gen pwoblèm avèk opozisyon an, opozisyon an se yon opozisyon ki divize, ki pa koyeran, ki mank de koyerans nan aplikasyon nan batay la. Nan kad sa, nou pa gen pwoblèm avèk opozisyon an èlmenm non, men direksyon an, nou panse direksyon an se yon direksyon ki divize. Aktyèlman, y ap pale de entèlijans politik, nou panse nesesite pou nou gen yon opozisyon ki bokou plis entèlijan pou batay kont pwojè ke nèg tèt kale ap aplike, yon pwojè antipopilè ki pèmèt peyi a twouve l nan yon sitiyasyon ekstrèmeman difisil. E ann retounen, Kenny, pou nou pale de 16, 17, 18 novanm, ki se yon aktivite lajman laj ke Vizyon Pwogresis lanse nan Miami, kote ap gen moun k ap vini, k ap soti nan diferan lòt state. Gen moun k ap soti Monreyal, gen moun k ap soti Nouyòk, gen moun k ap soti Washington, gen moun k ap soti an dirèk de Ayiti. E yonn nan objektif n ap pouswiv avèk mouvman sa a, se nesesite pou gen yon bilan. E lè nou pale de bilan, bilan pandan 20, 25, 30 an, pou nou gade kote nou soti, kote nou ye, kote mouvman popilè a ye, lè nou fin fè bilan. Bon, kisa, lè nou pale de bilan, ki enpòtans bilan ye, kisa bilan ye pou ou nan moman an, Kenny? Kisa w konprann de yon bilan de sektè popilè a? Bon, avan m pale menm de bilan, n ap gade dat la, ki se 16, 17, 18 novanm 2018. Ki se yon dat istorik. Batay de Vètyè, se kote ke te genyen yon koudakoud ki te fèt, kole zepòl, pou te jije ke sitiyasyon an pa t nòmal, fò te gen de batay ki fèt pou sòti popilasyon an nan sa l te ye a. Donk, nou menm nou chwazi menm dat sa a, e m panse ke n ap pale de bilan paske gon vid. Gon vid ki kreye. E gon absans. Gon absans d'altènativ. Egzakteman. Donk, lè nou ap fè bilan 30 an k pase la yo, nou, li a lye de kesyone, fò n kesyone, poukisa se la nou ye toujou? Poukisa nou la toujou? Si nou la, se pa pa aza. Se paske, m panse ke gen de direksyon ki pa t. Wi, sa vle di ke, sa vle di ke gen de revandikasyon, pran yon egzanp ke si nou retounen, nou pa, si nou retounen 30 an, si nou retounen an 86, batay ki te mennen pou retire peyi anba diktati divalyeris, ou pral wè te gen yon mouvman demokratik ki te fèt anndan peyi a, nesesite pou nou kesyone mouvman demokratik la. Gon lòt zanmi ki di tou, nesesite pou nou kesyone lagoch tou. Paske gon bagay ki pase an 2004 anndan peyi a, apre nou ta pral komemore 200 zan de endepandans, gen de moun swadizan de la goch k al mache sou direksyon APèd pou sabote 2004, pa konsekan gen de moun ki panse ke fòk yo kesyone lagoch, gen de moun ki mande fò yo kesyone Lavalas tou. Ann di fò yo kesyone tout pati politik ki te gen yon lidèchip, ki te gen yon responsabilite pandan lè 30, 20 dènye ane. Non pita n ap kesyone estrikti yo, n ap kesyone pati politik, fòk nou kesyone pèsonaj yo ki te genyen responsabilite istorik oubyen politik nan moman. Sa vle di, ann di ke yon kesyonman, yon bilan global. Se sa 16.